Hello guys, kòman nou ye? M pap pale nou de sa kap fèt nan videyo a, men map pale w de kisa mwen resanti. Chak lè desanm pral rive konsa, m toujou santi ke mwen gen yon tristès. E lè mwen rakonte yon moun sa, moun nan fè m konnen se nostalji ki fè sa. Lè map esplike l kòman ke mwen santi, m santi map viv moman lontan yo, men malerezman, m pa nan menm laj la ankò, e m pap janm ka reviv sa ke m te konn viv lontan yo, men mwen sèlman ap wè imaj yo pase nan tèt mwen. M sezi guys, m pat janm te konnen kisa ki te yon nostalji. Ebyen m se youn nan moun chak lè fèt mwen oubyen chak desanm rive, nòmalman yon fèt ap rive, m toujou gon strès, m toujou ap kriye, l ap difisil pou m pa kriye. E menm si m ta jwenn moun ki pou ban mwen sipò, ki pou fè tout jounen ansanm avèk mwen, m ap toujou kriye. Poukisa? Depi moun nan ale, dlo ap sòti nan zye m. E menm lè moun yo ta la, m ap fè yon fason kote ke mwen pral kache anndan pou mwen ka kriye. Donk, m pa t janm, m te konn toujou tande y ap di nostalji, nostalji, men m pa t janm konnen kisa ki te yon nostalji. Jiskaske lè m ap rakonte moun, m ap di men kijan m santi m, men kisa, men kisa, epi y ap di m, oh, sa e nostalji. Antouka guys, se yon bagay ki vrèman di. Pou w ap panse avèk jan w te konn viv lontan, sitou nan moman sa la ou vin granmoun tèt ou, ou endepandant, pandansetan, lontan lè w te konn ap viv se moun ki te konn ap achte sandal pou ou, achte yon savon pou ou, achte pat pou ou, achte kilòt pou ou, epi w vin granmoun, w ap travay, w ap fè ti degaje, li pa menm ka reponn ak bezwen w vrèman. Epi lontan ou pa t menm te konn ba yo valè. E nan moman ou bezwen retounen nan menm jan w te ye lontan, malerezman li gentan two ta, ou p ap janm ka tounen menm jan ankò. Se te manje dimanch, guys. Donk sa a se kabann ke mwen ranje nan travay mwen. Se ti kabann kote ke mwen ranje nan travay mwen. M ap travay nan yon otèl, se konsa. M ap toujou fè ti videyo pou nou. Paske YouTube gen yon rasis ladan. M pa konprann bagay sa ditou, ditou. YouTube gen yon rasis ladan, guys. Kounye a la, m pa t vle lage twòp videyo sou chanèl la, san l p ap avanse. Bye bye. Abòne, pataje, like.